Epi se konsa nan aprèmidi, mwen monte sou montay la, m al priye pou vi mwen. Men m santi ke priyè ap vire, epi vwa toujou ap di m priye pou frè m nan, ki se Abdias Geffrard. Epi Bondye ap pouse m, epi m ap kontinye lapriyè, m bliye tèt mwen, m ap priye. Epi lè m fini, epi m santi gon pouse ki di m chèche rele frè m nan pou m konnen kisa k genyen. Paske m santi ke frè m nan nan yon gwo pwoblèm. Mwen rele yon bèlsè m, mwen ekri l, m mande l èske l pran nouvèl frè m nan, li di m non, l pa pran nouvèl li. Epi se konsa m ba l mesaj la, m di men sa m santi. Aprè yon semèn ankò, papa m rele m, papa m voye mesaj ban mwen. Li di m konsa, frè w la, pitit frè w la manke mouri wi. Li rete konsa, l gon maladi, doktè, tout egzamen doktè fè, yo pa ka wè maladi a. Sèlman trip li anfle. E Bondye, yo fè operasyon nan trip pou pitit frè w la. M di Bondye yon gran mèsi. Epi se konsa m te etone, m di Bondye mèsi, ki moun mwen ye pou fè gwo mèvèy sa? Nou tout doktè ap reflechi, yo di premye fwa yo wè maladi sa, kote trip moun nan anfle, epi yo pa ka wè kote l sòti, ki sa k bay maladi a. Men byeneme, lè w wè sèvitè a, sèvant yo ap di nou priye pou fanmi nou, pa dekouraje, fè sa avèk anpil lafwa, anpil konfyans, paske w pa konnen ki sèkèy Bondye ap kraze pou fanmi w. Mwen di Bondye anpil mèsi. Ede m di mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Mèsi anpil Bondye. Legliz, Bondye beni nou. Bon, bi ki fè m pran mikwo a, m di Bondye mèsi pou yon gwo bagay li fè pou mwen. M t ap soufri, men Bondye pa t kite m al lopital. M te kouche sou kabann lakay mwen, m pa t santi m te alèz. Gen jou m gen sèvis, m pa ka vini. Gen jou gen jèn, m pa ka vini nan moman yo. M fè plizyè jou m kouche lakay la, men Bondye pa t kite m lopital m t al kouche. M t ap priye Bondye, m t ap di bakòp syèl la ede m. M t ap rele lidè, m t ap di ede m, men a Bondye m t ap pale. Malgre m pa t jwenn youn, m te di sa fizikman, men m te di sa ak Jezi Kris de Nazarèt, li te ban m bakòp. M te kouche konsa, m te wè yon moun ki te kenbe m, k ap peze yon bagay nan mwen, epi m wè l t ap bay yon pakèt postim. Epi, aprè sa, m te leve, m santi m pa menm jan m te ye a. Se sa k fè m kanpe, m di Bondye mèsi maten an. Mèsi Jezi, paske w geri m. Mèsi Senyè, paske w geri m. Gras Bondye avèk nou. Ede m di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Se Letènèl ki Bondye. Se Letènèl ki Bondye. Mèsi Senyè. Mwen vin di Bondye mèsi. Avan yè m vin nan jèn nan, m santi yon fyèv. M santi kò m pa bon. Men s on fyèv. Epi lè m vini, m pa ka kanpe, m pa ka mache, m ap mache tankou yon moun ki kokobe, pye m trennen m ap trennen l. M di Jezi, m pa t fèt kokobe, m pa t fèt endikape, se pou w retounen m jan m te ye, se pou w etabli m. Mwen vin nan jèn nan avanyè, mwen di m pa vin nan jèn, mwen vin lopital kay Bondye. Epi m al lopital, m fè on egzamen, yo di yo pa wè anyen pou mwen. N a ede m priye paske Bondye kòmanse a, se li k ap fini. Legliz, Bondye beni nou. Ede m di, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Jezi ou vivan. Jezi ou vivan. Mèsi Senyè. Maten an m gen rezon pou m kanpe la, pou m pran mikwo sa, pou m di Bondye mèsi. Paske m ap vini legliz la depi an 2024, men m gon temwanyaj sou kè m pou m bay, m pa t ka janm jwenn okazyon pou m bay temwanyaj sa. Men jodi a Bondye fè m gras pou m rann temwanyaj la. M timoun lakay manman m pa gen be, m pa gen se. Depi m fin anfante, m fè dezyèm pitit mwen, m antrave avèk yon doulè de pye. M pa ka mache, m pa kapab fè anyen. Epi souple, timoun yo sou kont mwen pou m ba yo manje, pou m ba yo bwè, pou m okipe yo, pou m voye yo lekòl. Epi m toujou ap pèsevere kote pastè Jòb la. Kounye a se lendi a, pastè Jòb, pandan nou ap fè rasanble a, epi pastè Jòb, n ap priye, n ap priye, n ap jene. Kounye a, li kenbe yon ti po nan men l. Li di sa s on dlo, men li p ap sòti s on dlo non, l ap sòti se kòm yon san, li pral tonbe sou moun li tonbe a, moun nan delibere. Kounye a pandan pastè fè sa, epi m santi ti dlo a tonbe sou mwen, depi lè sa m di mèsi Jezi, m delibere, m delibere. M ap mande pou nou ede pastè Jòb priye, kenbe pastè Jòb pi di pase jan l ye a, nan ede m priye, se sa m t ap di avèk nou. Sa fè lontan m pa t ka vin temwanye, jodi a Bondye fè m gras. Mezanmi, aklame Jezi ankò, aklame Jezi ankò pou sa Bondye fè pou li. Oh. Mèt pale fanmi. Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi anpil pou sa li ye pou mwen, sa kontinye fè pou mwen. Pandan m te fè 2 semèn, m te gen yon pèt de san. Men tout, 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 tout jou, tout mwa, m ap vèse san, m ap vèse san. Pandan m fè 2 semèn, m di Bondye, pa kite m fè 2 semèn nan pou granmesi non. M di si m fè 2 semèn nan pou granmesi, m ap tou, m ap tou bay vag. E Bondye te tande m vre, lendi a lè m vini la. Men dimanch swa lè m dòmi ak mari m, li di konsa, men l ap pèsekite m, m di bon poukisa ou pa vle wè m kon, li di konsa, se timoun nan m pa gen avè w la wi. Li pa konn, sa vle di lè w pa gen timoun avè w moun, pa gen kè kontan, pa gen lanmou. M di Jezi pran mo a wi. Lè m vin nan jèn nan vre, m di Bondye ou tande mo a wi, m pap bay repons non. Se ou k ap bay repons pou mwen. Men Bondye te relve pastè Jòb ki te priye pou pèt de san yo. Depi lè sa, pastè fin priye pou mwen an, pit la pa konn soti nan vant mwen, pit la sote kounye a nan vant mwen. Mwen di Bondye mèsi anpil pou sa li ye pou mwen e sa kontinye fè pou mwen. Pèp Rapha, lapè Bondye avèk nou. Jodi a mwen di Bondye mèsi paske l pèmèt mwen kapab kanpe nan legliz la. Men poukisa mwen vini la a wi? Paske mwen toujou la, m pa konn pa la. Men mwen te fè, mwen te malad, pandan ke mwen te malad epi ou konnen jounen deklarasyon pastè te anonse sou radyo, epi pandan m t ap tande l sou telefòn, epi se konsa vrèman vre, li te di m nenpòt moun ki malad, li kouche yon kote, men ki pa gen pòtinite leve fè anyen, li di konsa, jounen sa a, se yon jounen de gerizon, jounen deklarasyon vil la, wi. Epi se konsa vrèman vre, m t ap tande l sou telefòn, epi mwen fè yon taksi lage mwen Metodis. Pandan ke mwen Metodis, mwen pran kamyonèt, li lage m nan Kafou a. Men mwen di w konsa, m te kouche, m gen 1 an kouche yon kote. Ebyen, se konsa vrèman vre, Bondye ban mwen opòtinite depi Metodis la la, non, depi Kafou Kasolèy, mwen kòmanse mache pou kò m. Epi, mwen kòmanse mache, m fè Kafou Tirèn, apye. Men se yon kote m di w m kouche yon kote wi, m pa gen anyen ke m ka fè non. Moun ki fè tout bagay pou mwen, se sèlman lè m al nan raje, epi m gen pipi, epi mwen avanse, mwen al nan pipi. Ebyen, se konsa vrèman vre, mwen fè Kafou Tirèn a pye, mwen fè wout Bat la a pye, mwen rive sou plas la. Lè m rive sou plas la, vrèman vre, Bondye ban mwen pòtinite, lè nou te vire monte, epi se konsa vrèman, Bondye pèmèt mwen, m kòmanse moute. Men se lè mwen rive nan 8, lè n ap moute, lè m rive nan 8 la, epi mwen febli, m pa kapab ankò. Men malgre sa, mwen avanse pou jiskan m rive la. Ebyen, se konsa vrèman vre, tounen m tounen lakay la, m pran baton sa a. E depi lè sa, baton sa a nan men mwen, epi se aprè m vin tande gen yon vwa ki pale, m pa wè pyès vwa, men vwa a pale, l fè m konnen, e fè Dadi Jòb priye pou ou non. M di non, li pa fasil, paske li toujou di konsa ke si Bondye pa ba l revelasyon pou priye pou yon moun, li pa fè sa. Epi se konsa vrèman vre, li di konsa, quiconque demande, sa se li di mwen. Epi l fini, l ale. M pa janm tande vwa a pou jis kounye a ankò, men se konsa vrèman vre, mwen toujou vini la a, men m pa janm ka jwenn pastè a. M pa janm jwenn li. Chak mwen vini la, m pa janm ka jwenn li. Malgre mwen jwenn li, li ban m randevou, randevou pa janm mòde pou jis kounye a. Kounye a mwen se nan sans sa pou m pase, pou m wè kòman si ma deklare sa. Men Bondye toujou fè m gras, li ban m opòtinite, jiska mentnan, mwen sou baton an. Lapè avèk nou. Legliz, Bondye beni nou. M ap di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, paske lè m te gwo vant pitit sa, mechan an te di ke m pa t ap fè timoun nan, se swa pou m te mouri ansanm avè l. Vire tounen, moun t ap fè vye rèv sou mwen. Men m te toujou vin nan jèn la. E m gon sè m, gon gran sè m tou ki te toujou ede m priye, ki te toujou ankouraje m, li di depi m santi m kapab toujou vin nan jèn. M te toujou vini. E kounye a Bondye fè m gras, mwen akouche, ni mwen ni pitit mwen nou an vi, pitit mwen gen 1 an. E m gen yon sè m ki apèn akouche la tou, malgre se sezaryèn li fè, mechan an t ap pèsekite l anpil, men ni li ni pitit li yo vivan. Pou sa m ap di Bondye mèsi. Ede m di béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Bondye ou gran, ou fidèl. Mèsi. M gen yon ti kado tou m te pote pou Bondye, malgre li pa anpil, men se jès la ki konte. Legliz, Bondye beni. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mwen gen rezon pou m di Bondye mèsi. Paske kote m te gwo vant, mwen te an difikilte pou m pouse bebe. Mwen gen 2 jou avèk yon tranche, kòl mwen pa janm ouvri. Men lè mis lan al verifye, li di bebe gentan 3 lèt nan vant mwen, se operasyon. La menm yo pran m, yo mete m sou tab operasyon. Bondye fè m soti vivan, bebe soti vivan. Sa se yon gras li ye. M pa ka rete pou m pa di Bondye mèsi. Amèn. Legliz, Bondye beni nou. Ede m di mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen e pou tout sa l ap kontinye fè pou mwen toujou. E kote ke nan 2 semèn, e semèn priyè ki te gen la, men mwen m te tèlman malad, sante m te tèlman pa oke, m pa t kapab vini. Men pandan m chita lakay mwen, epi nan aswè, e m t ap mennen yon konba nan minwi, epi m t ap di Bondye pou l chanje vizaj mwen an vizaj lyon, pou l chanje konpòteman m, pou l chanje tout fason ke m ban m fòm lyon an. Epi se konsa nan lendi, m gade m wè yon gwo dam nwa ki parèt avèk yon kle nan men l, ki gen plizyè ne mare ladan l. Epi ne yo sal. Epi lè fini, l gon men goch li fèmen dèyè do l, l ap vire kle a, li parèt, li mande timoun yo pou Raymond. Lè l mande timoun yo pou Raymond, epi ale, yo rele m anndan. Sòti m sòti, epi m di, m salye dam nan, m ap gade l nan je, li di non, se Raymond li bezwen, Raymond se nan ti kay sa l rete, al rele Raymond pou li. M di, men Raymond anfas ou. Li di non, se pa Raymond. Li di, ou pa gen yon lòt dam ki ret anndan kay la ansanm avè w ki rele Raymond? M di, wi, se Raymond ki anfas ou. Li di, non, se pa ou menm. Li di, dam nan se yon dam wouj li ye, al rele l pou mwen, se li m bezwen maten an. M di, enben, men Raymond anfas ou, ou deja wè Raymond. Epi, li di, madanm, bon, m di w se pa ou menm, ou di se ou menm. M di, bon, pa gen lòt Raymond sou katye a ankò, se sèl mwen menm ki Raymond. E se sèl mwen ki rete nan ti kay sa a, se avè m w ap pale, pale avè m. Epi li kipe, li vire. Li di, gad on koze. An sa vle di pou m vin kote Raymond, yo di m e pa li. Epi l vire, l ap vire ti kle a, men men an te fèmen dèyè do l, li pa t vire l. Lè fini, l pran l, li vire l devan konsa. Yonn nan bagay Bondye fè pou mwen ankò, se pi gwo gras Bondye fè pou mwen, se kote ke m te gon estoma ki te vrèman ap ban m anpil, anpil pwoblèm. E doktè di m se ilsè estoma. Men m te prèske pa t ka ekspire, li te vrèman fatige m anpil. Epi yon jou, pandan m santi li domine m, li domine m, epi m santi yon gwo chalè, m vle toufe, m anlè, anlè. Epi m t al kot mis lan, m t al mande mis lan si l pa gen konprime ki rele Buscopan. Epi li di m non, li pa genyen, epi l tou rele pastè pou mwen. Menm kote l rele pastè pou mwen, epi pastè t ap pale ansanm avèk mis lan, pastè t ap fè deklarasyon pou mwen, mis lan te lonje m telefòn nan. Epi kote pastè t ap fè deklarasyon pou mwen, m te lonje m telefòn nan, epi m te santi se kòmsi se yon dlo glase yo vide sou mwen k ap desann. M santi m glase, m glase, m glase, epi m ap tande, m ap tande, m ap resevwa sa pastè ap di yo. Epi pastè di, si w vle, w a vin temwanye. M di m vle, pastè, m ap temwanye. Epi se konsa, m vin pa janm santi estoma ankò pou jodi a. Mwen di Bondye mèsi pou gras li fè m jounen jodi a, m ka kanpe la a pou m di l mèsi, e m pa t espere nan jan ke m te ye a, si se mwen menm ki te ka kanpe vivan konsa maten an pou m ap pale la a, paske kè m te vle bloke. E m te santi m pa t nan mwen menm menm. Se kòmsi m t ap pale, men se pa mwen menm ki t ap pale. Men m te toujou di Bondye, m p ap mouri, m ap viv pou m temwanye grandè l. E m temwanye grandè l vre maten an, m di Bondye mèsi pou gras li. Legliz, Bondye beni nou. Mwen di Bondye mèsi pou sa l fè pou mwen, pou sa l ap kontinye fè pou mwen. Depi premye novanm 2020, mwen pran pwazon nan dòmi. Epi nan moman m pran pwazon an, m reveye ansanm avèk yon doulè, yon vant fè mal, yon vant fè mal, m pa ka sipòte. M al lopital, m fè tout bagay, tout sa yo di m fè, m fè. M fè sonografi, m fè tout sa yo di m fè, m pa janm jwenn yon solisyon bò vant la ap fè m mal. Gen de lè m leve, m pa ka manyen bò vant mwen. Gen de lè m leve tou, m pa ka leve pye m, tèlman vant la ap fè m mal. Konnya, lendi a, pandan m vin nan jèn nan, epi lè pastè di konsa, dlo sa, lè pastè di konsa, ti galon sa k nan men m nan, li pa dlo, li se san Jezi. Epi pandan l ap voye dlo a, epi m pare men m, m pran ti gout, epi m touche bò vant la, paske nan moman m vin nan jèn nan, m pa t ka manyen bò vant mwen. Epi m touche bò vant la ansanm avèk dlo a, m rale.